Kòman w ye zanmi? Jodi a ankò nou kontan ansanm avèk ou kote ke nou pote pou ou yon trè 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 bèl videyo ke nou konnen ki pral fè w plezi. Enben videyo sa li pale de kòman ou kapab rechaje kont PayPal ou afen ke ou kapab achte e peye sou entènèt. Donk pa ale, rete la nan yon ti tan trè kout nou pral montre w pa a pa kòman ou menm ou kapab fè sa. Rapidman kòman w kapab abòne ansanm avèk chanèl la pou pa pèdi anyen nan sa n ap pataje sou YouTube. W ap klike sou bouton wouj sa ki make subscribe. E answit w ap presyone ti klòch sa afen ke w pa janm pèdi anyen nan sa n ap pataje sou YouTube. Nou pral montre w kòman ou menm ou kapab chaje kont PayPal ou pou w kapab achte sou entènèt, peye sou entènèt e fè biznis sou entènèt. Donk, li pa difisil, li pa pran anpil tan. Byen rapid, ou menm ou pral kapab chaje kont ou. Kit ou te genyen yon kat debi, jan ke nou te di w li lè nou t ap aprann ou kreye kont PayPal la. Si w potko gade l, ou menm ou kapab monte, ok, ale sou chanèl nou an, ale gade kòman ou menm ou kapab kreye kont PayPal ou. Si w te gade l deja, ebyen la nan videyo sa, nou pral montre w kòman ou kapab chaje kont PayPal ou pou w kapab mete dola sou li, pou w kapab peye, ok, pou w kapab fè achte e fè biznis sou entènèt. Donk, rapidman nou prale. Premyeman, kisa pou w fè pou w chaje kont ou? Nou pral di w li. Si ke ou an Ayiti, si ke w an Ayiti, ou kapab genyen yon ti kat Unibank yo, yon kat Sogebank kèlkonk, ok, m pa sonje kòman yo rele. E si ke w Brezil, w ap gen yon tip de kat ke w ap genyen. Si w Etazini, w ap gen yon tip de kat. Si w Arjantin, w ap gen yon tip de kat. Depandaman de peyi ou ye a, ebyen li gen tip de kat pa l, plizyè tip de kat ke peyi yo menm yo manevre. Donk, mwen menm pèsonèlman, mwen Chili, mwen nan peyi Chili. Nan peyi Chili, gen yon pakèt kat, gen yon latriye kat. Donk, nan tout kat sa yo, mwen menm, mwen chaje kont PayPal mwen ansanm avèk yon ti kat Banque d'État de Chili. Donk, rapidman, nou prale ansanm pou wè kòman mwen menm, mwen pral chaje kont pa m nan. Ok? E avan menm pou w chaje l, ou genyen pou enskri, ok, enskri enfòmasyon kat ou a, se yon pase ki trè fasil, trè trè fasil. Se kòmsi m te ka di w, se yon ti fòmilè w ap ranpli. W ap ranpli yon ti fòmilè trè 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 fasil, ok, ebyen pou ou menm ou kapab aksede avèk fason pou ou kapab mete kòb sou ebyen kont PayPal. Bon, rapid nou prale. Premyèman, kisa w gen pou fè? Nenpòt peyi w ye a, ok, w ap konnen ki fo, m te kapab di, ki patenarya ke PayPal li menm li genyen. Nan nenpòt peyi w ye a, l ap fasil pou w konnen. M pa pral repete tout pou ou la, pou l ap pran twòp tan pou m ta site tout peyi yo. Men pa egzanp, nou menm nan Chili, nou genyen Multicaja. Multicaja, li pwononse konsa, se, men li ekri se, men li nan barre lan anlè a, e n ap wè li se multicaja.cl, ebyen, slash PayPal. Rapidman, nou prale sou, ebyen, paj sa pou nou kapab al chaje kont PayPal nou. Rapid. Ok, l ap voye nou nan Multicaja, se yon patnè de PayPal, ok? Ok, li kolabore avèk PayPal. N ap gade kote li make Multicaja. Men la, n ap gade li make Multicaja en alianza con PayPal. Ebyen, nenpòt kote w ye a, w ap konnen ki patnè, ebyen, PayPal li menm li gen. Isi a nou gen Multicaja. Ebyen, rapid nou prale. E si m potko anrejistre, m t ap fè registrate. Donk, m ta pral la, m t ap ranpli yon ti fòmilè tou piti, tou piti, ki mande m non m, prenon m, e ebyen, nimewo kat mwen an, epi, e pa menm nimewo kat, li pa mande m nimewo kat, li mande m non m, prenon m, epi li mande mwen adrès, laj, bagay sa yo, epi dja. E li mande m kisa m bezwen, èske m bezwen chaje kont PayPal mwen, oubyen si m bezwen chaje kont PayPal mwen an dola, oudimwens si m bezwen resevwa dola. Donk mwen m ap di sa m bezwen an. Ok, nou prale rapidman, m pral montre w li, Registrate. Ok, men li. Li di m compra con PayPal, m vle achte kon PayPal, oubyen retirada desde PayPal, oubyen m bezwen retire kòb ke yo voye ban mwen sou PayPal, m bezwen retire l. Donk si m ap fè pou m achte, m ap klike la. Si m ap fè pou retire lajan, m ap klike la. Donk, depi w klike la, trè fasil, y ap mande w ti enfòmasyon yo, ou genyen yo, w ap bay yo. Ok, trè fasil. E nou prale nan initial session, paske mwen menm, mwen, sa ki enterese m, se montre w kòman pou chaje. Donk, n ale nan initial session, epi yo mande m root mwen. Root la se kisa li ye? Root lan li menm, li se yon, mwen kapab di, se yon nimewo didantifikasyon nasyonal ke li menm jan a SIN, NIF jan yo di l Ayiti, Etazini yo di l yon jan, Brezil yo di l yon jan, e lòt peyi yo di l yon jan. Rapid vit n ap mete NIF nou, ok, epi tou yo mande nou kòd 4 chif ke nou genyen, n ap mete l, ok, nou mete kòd 4 chif lan, epi rapidman l ap mennen nou kote ke li menm li dwe mennen nou, ok. La li di m, Hola, Joseph Fritznel John, tu saldo PayPal es 0,000. Donk, m pa gen kòb sou PayPal mwen. Donk, kisa m fè? L mande m, èske m bezwen? Li di, ¿Cuánto dólares quieres agregar a tu cuenta PayPal? Konbyen kòb mwen menm mwen bezwen mete sou PayPal? Donk, m ap di l 5 dola. M di 5 dola, m fè, ok, suivant. M di 5 dola. Li di m, si m bezwen met 5 dola, m ap bezwen transfere sou kont PayPal mwen 3811 peso chileno pou m ka pou yo ka konvèti l mwen an 5 dola sou kont PayPal mwen. E m di pa gen pwoblèm, m di kontinye, m kontinye. M ap kontinye. Epi, yo di m konsa ke, pou yo voye kòb la pou mwen, yo di, pou yo voye kòb la pou mwen, ebyen mwen menm, mwen sipoze voye kòb la, pou yo konvèti kòb la pou mwen, mwen sipoze voye kòb la, ebyen sou kont sa yo ban mwen. Yo di m, m dwe transfere kòb la sou kont sa. Yo ban mwen kont, ok. Nou wè, nou ka li tout non, tout bagay, ok. Men kisa m fè rapidman, m pral ouvè paj Banco Estado pa mwen, kote mwen gen kont pa m pou m kapab al fè transfè a, ok. M ale rapidman, m mete enfòmasyon m. M mete enfòmasyon m, ok. Kounye a la, yo di m pou m al fè transfè a. Donk, rapidman, m prale nan transferencia. Ok, kote ke m pral fè transfè a. Ok, mwen gade, pou m fè transfè a, m gade konbyen kòb mwen genyen. Mwen genyen 5094 peso sou kont mwen. Donk, mwen pral fè transfè a, m di m ap fè l depi kont sa. Se 2 kont mwen genyen, m di m ap fè l depi kont sa. Kont mwen gen kòb la. Ok, m pral chèche destinè lan kounye a la, ki se, ebyen, ki se, kòman destinè lan te rele, nou pral gade nan Multicaja. Destinè lan ki se Scotiabank Azul, ok, non an ki se Multicaja PayPal. Donk nou pral chèche Multicaja PayPal pou nou wè si m gen la. Multicaja PayPal. Nou pa gen Multicaja PayPal. Ok? Ebyen nou pral enskri l. Piske nou pa genyen l, nou pral enskri l nan nouvo destinè. Ok? Non an ki se Multicaja PayPal, nou wè l la. Root yo ki se 76 828 76 828 90 2. Ok, nou mete l. Ki bank yo ye? Yo te di nou se BBVA, nou mete l. Ki kont yo genyen? Cuenta corriente, nou mete l. Ok, yo mande nou nimewo kont yo. se nimewo a sa, ok. Yo mande nou email yo, se audamultika.cl, ok. E la nou mete pou yo se Scotiabank, ok. Nou guardar, nou fè aksepte. Ya. Kounya la, nou prale pou nou kontinye transfè a, ok. Nou otorize l kon tercera clave, yo mande nou tercera clave a. Clave sa, se plis pou plis sekirite ke bank yo menm yo itilize l. Donk, yo pral voye yon mesaj ban mwen, yo voye l ban mwen, nou ka tande telefòn mwen sone, epi mwen menm mwen antre l. Ok, clave sa se atravè de telefòn mwen, mwen kapab aksede avè l. Ok, yo di m, ok, destiner, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Ok, alias, tèl bagay. Ok, yo di m men destiner lan, men bank lan, men kont lan. Ok, ok, mwen di aksepte. Mwen fè aksepte. Nou anrejistre. Donk, kounya la, nou pral voye kòb la. Eskize m, nou anrejistre, nou pral voye kòb la. Kounya nou pral chwazi destiner la ankò. Ok, nou kontinye. Ok. Ok, cuenta RUT. Nou kontinye. Ok, nou prale chwazi destiner. Destiner ki enskri. Ok. Destiner lan se Scotiabank. Nou chwazi l. Nou kontinye. Ok. Ya. Yo mande m konbyen kòb m ap voye. Konbyen kòb yo te di nou pou nou voye sou Multicaja? Se te 3000. Se te 3000. 3811 peso. Ok, 3811 peso. 3811 peso. 3811 peso. Donk, nou fè, n ap verifye ankò, 3811 peso. Donk, se sa. Epi nou fè kontinye. Nou kontinye. Ok, yo di nou y ap pran 300 peso sou li si nou voye l. Nou di nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Kounye a n ap kontinye. Nou prale rantre yon lòt kle ankò pou nou fè transfè a. Ok. Kle sa li menm li nan men nou. Li nan men nou atravè yon kat ke bank la li menm li ba nou. Se sèl nou menm ki gen aksè avèk kle sa. Ok, n ap kontinye. N ap kontinye. Ya, nou fini e nou pral fè aksepte. Nou aksepte, ebyen li di nou, Jean Joseph Fritzner, tu transferencia se ha efectuado en forma exitosa y hemos enviado este comprobante a tu correo. Donk, y ap voye e fich ou ankò reçu sa a, ban mwen sou correo mwen, donk m pa bezwen gen pwoblèm. Ok? M ap jwenn li sou correo mwen. Donk, la mwen gentan fin voye kòb la sou non bank lan. Kisa m gen m fè kounya? Mwen pral retounen pou m ale verifye sou, ebyen, Multicaja pou mwen wè konbyen kòb ke m genyen sou kont PayPal mwen. Donk, m fè back. M fè back. Ok. M aktyalize. Ya. Kounya la nou prale wè kòb nou genyen, ebyen, sou kont PayPal nou. Talè nou te gen 0 0. Ebyen, kounya nou genyen 5 dola US sou kont PayPal nou. Ok. Tous, y ap di nou la, yo di nou tu saldo no coincide, dirígete al sitio PayPal, acepta todos pagos e blablabla. Ok. Sa se, yo di m si kòb mwen genyen mwen te voye a. Donk li pa, nou wè e pa sa nou gen la. Donk mwen ka al sou sit la m al reklame sa. Donk se te sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Kòman ou kapab chaje kont PayPal pou achte sou entènèt e pou m pa konnen fè biznis, achte nenpòt sa w vle a. Paske PayPal li menm, li ebyen li pèmèt ou achte sou entènèt la san kat de kredi e paske nou konnen defwa nou konn bezwen yon pakèt bagay, yo konn mande nou kat de kredi, ebyen PayPal li fasilite nou li, paske prèske nan tout peyi, ebyen m kapab di bank an liy sa li menm li ede, li disponib pou l kapab ebyen ede yon pakèt moun a reyalize de tranzaksyon an liy. Donk se te videyo sa nou te pote pou ou jodi an. Nou swete ke ou te renmen l e wa va pataje li, wa va ba li yon like, wa va kite yon kòmantè pou nou, sa ki fè w plezi nan videyo a wa di nou, e sa k pa fè w plezi tou sa w pa konprann, ou kapab kite l pou nou anba kòmantè a afen ke nou menm nou kapab reponn ou li, paske nou toujou la disponib e dispoze pou nou reponn tout fan nou, tout moun k ap swiv nou e tout zanmi nou. Donk tchaw tchaw a la pwochèn, na va wè ankò pou yon lòt videyo. Tchaw!